Kòman nou ye? M espere nou anfòm. Mèsi anpil pou moun ki abòne avè m yo. Chak lè nou abòne avè m, nou moutre m ke travay m ap fè a enpòtan. Tutoriel jodi a, kisa w panse li ye? Jodi a m pral montre w kòman pou antre an kontak avèk TikTok si kont ou a pirate oubyen ou bliye passcode ou. Nimewo ki te sou TikTok la, ou pèdi nimewo a, ou bezwen antre an kontak avèk TikTok pou w ka jwenn kont ou an back. Pa bliye abòne, pataje l avèk zanmi w, paske nou menm sou chèn sa, sou kanal sa nou menm nou bay bon tutoriel TikTok, Instagram, Facebook, PayPal, tout lòt aplikasyon ou konnen ou ka defann ou ka fè lajan. Abòne si sa enterese w. Mèsi a tout moun ki te swiv nou. Tchaw, pase bon semèn. Pa bliye chak samdi wap jwenn videyo tutoriel paw la sou chanèl sa ki se Vanpi Store. One love. Pou nou antre an kontak avèk TikTok nou pral la. Ok, nou antre sou TikTok. Nap desann anba la ki se pwofil. Lè nou rive sou pwofil la la, nou prale la nan 3 ti bouton yo. Apre sa nou pral chèche pwoblèm, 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 kote la. Ok. Se la. Wè lè ou rive la, m pral montre nou mesaj nou ekri avèk TikTok deja. Ou konprann? Kite m montre pasyans. Pa bliye abòne avèk chanèl la paske sou chanèl sa wap jwenn anpil tutoriel. Sitou pou TikTok. Ok? Se la. Ok? Lè ou rive la, wap gaye. Sa se mesaj nou te ekri avèk TikTok pou nou kòm prèv. Ok, sa se bon. Tout mesaj nou ekri avèk TikTok kòm prèv pou nou itilize. Ok, se ti enfòmasyon ki enpòtan fòk nimewo telefòn ou avèk non ou gen sou TikTok la avèk tout email ou konplè. Èske nou konprann mwen? Ok, sa se yon egzanp mwen te pran. Ou wè depi kilè m te ekri l? Ou konprann? Sa se yon egzanp mwen te pran. Ok, pa bliye abòne ak chanèl la pou plis tutoriel. Ok, sa se paj TikTok mwen. Nou ka abòne avè m. Ou konprann? E pa bliye abòne avè m sou YouTube, Instagram, tout nèt la. Jis pou fè plezi, ban m love la. Mèsi anpil. Ou menm ki rete gade videyo a jis a la fen, k ap pataje l pou mwen tou. Mèsi anpil. Mwen renmen nou anpil. Ok, tchaw. Lòt semèn k ap vini, n ap jwenn yon nouvo tutoriel. Ok, si w bezwen m fè yon nouvo videyo pou ou, ou ka toujou di m sa, ou konprann? Si gen bagay ou manke konprann, ou ka toujou di, hey, hey, Vanpi, tèl bagay fè tèl bagay, men kisa m bezwen fè, ou konprann? Men kisa m bezwen fè, m bezwen fè sesi, sela, epi Vanpi ap ede nou timoun, ou konprann? Pa bliye abòne ak chanèl la, ou konprann? Sa se mesaj m ekri avèk TikTok ankò, ou konprann? Pa bliye, esplike pwoblèm nou la, sa nou genyen, ou konprann? Ki pwoblèm ou genyen? Pa bliye ekri tout enfòmasyon konplè, se pa passcode ou non. Non ou gen sou TikTok la, apre sa nimewo telefòn ou, epi email ou. Jan m sot fè l la. Tchaw tchaw.